Yon moun ki di m pa bezwen moun ou tou pa bezwen Dye paske sa Bondye ap fè pou ou a se pa yon moun lap pase. Djoubie Dance, ouvè kò w. An reyalite, tout pòt k ap ouvri pou ou se moun. La Bible di fwape, y ap ouvri pou ou. Djoubie Dance. Ok, kanpe. Pale nan mikwo a. Di m frape, y ap ouvri pou mwen. Di sa. Frape, y ap ouvri pou mwen. Ok, ki moun ki di l sa? Se Jezi ki di m frape. Men èske Jezi ki di m frape a se li k dèyè do pòt la? Sa vle di gen yon lòt moun dèyè do pòt la. Lòt bagay ankò. Moun ki dèyè do pòt la se paske l te gentan pase nan pòt la. Djoubie Dance. Donk, lòske Labib di w frape, sa vle di se yon ansanm de moun ki antre nan pòt sa deja. Li di w frape, moun sa yo ap ouvri pou ou. Djoubie Dance. M deklare ke Bondye ba w anpil moun ki dèyè do pòt yo. Ah, konbyen moun k ap resevwa pawòl sa? Ke Bondye ba w anpil moun ki.